Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke n ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou channel Daphne. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou ki se kòman ou kapab debarase w de timidite w, kòman ou kapab elimine w de timidite. Avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande nou pou nou abòne avèk channel sa, paske m ap pote anpil bèl videyo pou nou sou channel sa, anpil bèl konsèy. Pa bliye abòne avèk channel sa epi pa bliye peze klòch de notifikasyon an a chak fwa ke m lage yon videyo pou nou kapab jwenn ni. Mwen kite nou pou nou kapab al abòne. Timidite, Kisa timidite ye? Ou se yon moun timid. Sandout ou pa konn kijan pou debarase w de timidite. Ou ta renmen yo jis preskri w yon medikaman majik, epi finalman, boom! Tout timidite disparèt. Ebyen, dezole, Daphne pa gen yon konprime majik. Men, mwen gen 7 etap ki kapab ede w debarase w de timidite. 7 etap ki kapab chanje lavi w konplètman. Ou gen anpil bagay ou ta renmen fè, ou ta renmen di, men w pè pou yo pa ridikilize w, ou pè pou w pa echwe. Ou pa janm ka reyisi anyen avèk pyès moun. Fanm ou renmen an oubyen nèg ou renmen an pase devan w chak jou, men w pa janm ka fè anyen paske w manke kwayans nan tèt ou. Ou manke konfyans nan tèt ou. Paske se sa timidite a ye. Timidite a se mank de kwayans, mank de konfyans. Ebyen gen 7 etap k ap ede w plis si, plis kwè nan tèt ou. Premye etap, kòmanse a fè yon bagay ke w renmen, dekouvri ou ka, sa ka rive ou dekouvri yon talan lakay ou ke ou pa t konnen, ki kapab ede w chanje lavi w, ki kapab ede w chanje, ki kapab ede w devlope imaj ou, aprann konn kiyès ou ye reyèlman. Dezyèmman, pran yon jounen pou fè bagay pozitif nan vi w sèlman. Ekri tout sa ke w ta renmen. Ekri tout bagay ki kapab fè w kontan, tout sa k ka rann ou ere. E avèk sa, apati de sa, w ap aprann pran an chaj konn kòman pou kenbe yon aktitid pozitif. Moun ki pale w mal plis, moun ki plis kritike w nan lavi w, li pa lòt moun ki se pwòp tèt ou. Twazyèmman, kenbe yon fòm. Kenbe yon fòm. Lè m di fòm, kòmsi kenbe yon pwa nòmal. Ou kapab mache de 20 avèk 30 minit pa jou. Sa ap ede w mye. Sa ap mete w kòmsi w ap santi w plis mye nan kò w. Fizikman e emosyonèlman, w ap wè w byen. Ou kapab kanpe nan yon miwa apre kèlke tan, w ap santi w ke w plis anfòm, w ap santi w ke w plis byen nan kò w. Katriyèmman, pran swen tèt ou, renmen tèt ou. Pa chache fè moun plezi, pa chache fè bagay pou fè moun plezi, fè tèt ou plezi. Paske kèlkeswa sa w ta fè, pa bliye gen moun ki pap janm renmen w kèlkeswa sa w ta fè, kèlkeswa sa ke ou ta di, kèlkeswa jan ke w ta ye, gen moun ki pap janm renmen w. Senkyèm pwen, toujou optimis. Toujou santi w byen ak sa w posede. Renmen sa w genyen. Pa twò fokalize w sou sa w pa genyen. Ou ka chache gen yon bagay ke w pa genyen, men pa twò fokalize w. Sizyèmman, konsakre tan w bay tèt ou. Fè ti soti, ale nan pisin, ale nan lanmè, fè sa w renmen. Pa mete w ap panse, pa mete w ap panse sèlman, reyalize sa w renmen. Ou kapab ekri sa w renmen avèk sa w pa renmen yon kote, e apati de sa, sa w pa renmen ou voye jete, epi sa w renmen ou jis rete ansanm avèk yo, ou fè sèlman sa ke w renmen pou kapab rann tèt ou plis ere, pou kapab santi w plis byen e plis si de tèt ou. Setyèmman, pa panse avèk sa moun di de ou, paske plis w ap panse avèk sa moun di de ou, w ap santi w mal, paske pa bliye gen moun k ap toujou pale, gen moun k ap toujou di. Men, sou tè a gen 7 milya de moun k ap viv sou planèt la. Opinyon youn pa vo plis ke opinyon pa w ou menm ou gen pou tèt ou. Ki mele w de sa y ap di de ou? Se opinyon pa w ki konte. Renmen tèt ou, cheri tèt ou, mete w plis an konfyans, plis kwè nan tèt ou, e fè sa ke w renmen, fè sa ke w santi w ou byen. Fè tout sa ou konnen k ap fè w byen, k ap rann ou ere. Pa fè anyen pou fè moun plezi. Se te konsèy sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Ou te sou chanèl Daphne. Pa bliye, m ap lage yon videyo pou nou chak samdi timoun. Depi nou abòne ansanm avè m, jwenn anpil abòne chak samdi m ap lage yon nouvo videyo pou nou k ap fè nou plezi. M ap pote anpil konsèy pou nou, anpil bon bagay sou chanèl sa. Abòne avèk channel la, like, kòmante videyo a, epi j'aime, banm peze ti pous la, j'aime. Si w pa renmen videyo a tou m pa gen pwoblèm, men kòmante bay avi pa nou. Chak samdi m ap lage yon videyo pou nou. E depi nou kòmanse abòne ansanm avè m, chak 3 jou m ap lage videyo pou nou. Se te sou channel Daphne ke w te ye. M renmen nou anpil.